Pou jan sèvo yon pakèt jèn nan peyi a fin griye nèt avèk sa y ap tande depi anpil tan, l ap trè difisil nan yon laps de tan pou ede yo wè klè. Paske gen yon pakèt moun, e sa k fè, yo pa ba nou lekòl nan peyi a, yo pa konstwi lekòl pou nou. Yo pa fè pwomosyon pou edikasyon nan peyi a vre. Paske otan de fwa gen plis moun ki sòt, se otan de fwa nèg politik sèvi ak yo ak plis fasilite. Paske kisa nèg la bezwen? E sa k fè mwen m pap janm padone yon nèg tankou René Garcia Préval. Gen nèg misye pèmèt ki vin senatè. Jodi a men John Joel ki enplike bagay nan lanmò Jovenel, misye bagay nan prizon. Misye pat ka, misye pat dwe senatè de la Repiblik. René Préval mete misye senatè epi l di w depi l ka leve men l sèlman. On senatè de la Repiblik. Sa vle di kisa? Ebyen jodi a la malerezman gon pakèt jèn se sa wi depi yo ka leve men. Ebyen se sa anpil nèg fè, nèg politik yo sitou. Ou pa wè anpil kote nèg yo ale, èske w wè se yon sant pwofesyonèl yo ouvri nan zòn nan? Non! Yo pa bezwen nèg fòme. Depi w wè nèg, depi w wè gen yon ti jèn nan zòn nan k al lekòl, ki fè, ki nan inivèsite, kòmsi l kòmanse yon chat make pou nèg politik nan zòn nan. Paske l vin otomatikman yon konpetitè. E si moun yo je yo vin kale, si l al nan eleksyon se li y ap vote. Nou ka pran egzanp ki senp. Sa di, gade, gade yon seri de nèg ou gen la kòm senatè, epi gade nan depatman yo ki kalite jèn, ki valè ke n genyen ki te kapab senatè. Yo pa vote yo. Ebyen tande la sosyete, imaj n ap gade la e Pòdepè m ye. E jodi a te gen yon jounen manifestasyon, men nou pral vin sou sa. Paske ki konsta ke m fè? M fè yon konsta ke nan atik ke mwen pibliye jodi an, kote m pale de Claude Joseph et ses nettoyeurs, paske m te atann ta pral gen atak sa yo pou Claude, ki an favè Claude. Men se yon òganizasyon, paske Fanel Delva avè m te ekri yon atik konsa, sa fè prèske 2 zan. Kote nou te ap eseye dekòtike yon seri. Epi Nikita ki soti nan divizyon. Epi lè m ap gade bagay lan, paske divizyon an kisa li ye? Se yon òganizasyon sekrèt kote gon seri ladan l ki rele ti Nikita. Ebyen Nikita a kisa l ye? Se ke divizyon an se yon asosyasyon gwo kriminèl, kriminèl de o ran. Gwo kriminèl ki fè pati de divizyon. Alòske kriminèl sa yo, yo enplike yon pakèt moun ki nan pi wo nivo de leta ameriken, sitou wi. Se sa wi divizyon an bay. Òganizasyon sekrèt sa, seri Nikita e sa l dekri wi nan divizyon an. Kòmsi yon pakèt kriminèl ki nan leta a, ki enplike nan yon pakèt bagay, gwoup sa li ale odela de konpetans yo ak limit yo. Mafya sèlman t ladan l. Kisa yo fè? Divizyon an wi. Aprè chak krim, toujou gen de netwayè. Ou konn sa vle di? De nèg ki la pou vin netwaye, pou vin e tante lave tout eleman, tout endis pou bloke tout ankèt polisyè e jidisyè. Se wòl netwayè yo sa wi, nan divizyon. M ta swete n al gade seri sa Nikita nan divizyon. On ekip kriminèl ki nan pi wo nivo leta a, ki enplike nan yon pakèt detay, sepandan, yo gen ladan yo de netwayè, yon seri de moun ki la pou netwaye tout malpwòprete otorite sa yo enplike ladan l. Kòmsi wete tout a, tout tach. Nou ka konstate l. Aprè lasasina de Jovenel Moïse, gon netwayè yo miltipliye. Nou denonse lasasina Jovenel. Men m gen enpresyon, se netwayè yo fè Jovenel pase pou nèg ki te plis pafè ke peyi Dayiti pa t janm konnen. Se blofè, mesye. Nou pa ka fè sa. Kounye a, kisa nèg yo fè a l'instar de Claude? Yo itilize lasasina trajik de Jovenel Moïse pou jisteman. fòme kapital politik yo, pou bati, pou konstwi kapital politik yo. Sa di nèg yo sèvi ak kadav Jovenel pandan ke ankèt la ap kontinye, pa ka gen jistis ki rann pou konn sa k te pase. Yo pwofite de lanmò Jovenel pou yo kapitalize, pou yo chita kapital politik yo. Enben, se divizyon an. Nikita, se divizyon an. Donk, nan divizyon, prèske anyen pa echape avèk gwoup sa a. Gwoup sa enfiltre menm CIA. Gen polisye ladan l, gen medsen ladan l, gen jounalis, wi, gen jounalis ladan l, gen avoka, gen prèt vodou, etsetera. Gen tout kalite moun ladan l nan divizyon sa a. Eben, lè m gade byen seri Nikita k anndan divizyon, mwen rann mwen kont lekip di phtk se kopi kole divizyon an l ye. Tipik! C'est la reproduction sans faille de divizyon. Kèlkeswa sa k te pase, kèlkeswa sa yon dirijan fè kòm aksyon, gon ekip netwayè, swa nan près la an Ayiti, swa sou rezo yo, epi k ap netwaye l, yo ap sable l. Kisa n konstate? Pati Tèt Kale a, kisa l fè? Yo regwoupe yon pakèt fanm avèk gason ki gen pase doute. Majorite moun ki fè pati de Tèt Kale, pa gen yon moun serye ladan yo non. Dezole, men se yon verite, se yon konsta. Majorite nèg ki fè pati de phtk, omwen w ap jwenn yon bagay, omwen wi, yo te repwoche nèg sa dan le pase. Kounye a w gen yon peyi, Claude Joseph fèk vin la, l pa regle anyen. Kounye a w gentan ap vann nou l kòm nèg ki pral sove Ayiti. Paralèlman, kiyès ou wè k nan lari a la m tande ki gentan lidè politik, Magalie Habitant. Alò w wè peyi sa a gen lespwa pou li? Ah, se yon peyi difisil. Se yon peyi difisil. Epi kou w ap fè yo wè klè, se ou yo ap lapide. Men pi devan yo pral regrèt pou tout vi yo. Paske n pa ka fè yon peyi sa a la sosyete. Eben tande, ekip phtk a, m sonje lansyen senatè Edo Zeni, nan sidès peyi a, misye di ke, wè ekip phtk li la pou 25 an. Yo deja boule 10 la, pa vre? Li rete anviwon 14, 15. Ou konprann? M sonje ansyen premye minis Jacques Guy Lafontant, blofè pa ekselans. Lè yon nèg k ap pale de Matisan l di w, ou tande tire. Men di m èske w tande 10, 15, 20 moun mouri? Sa di pou Jacques Guy Lafontant, le medsen, wi. Toutotan pa gen 10, 15, 20 moun ki mouri, poko gen tire Matisan. Ou wè nèg sa yo? Se yon seri de nèg ke yo ta sipoze jere. Se yon peyi difisil. Jacques Guy Lafontant, pandan yon sware tèt kale, misye deklare ke, ou wè pouvwa sa l la pou 30 an. Si yo betize nou la pou 50 an. Enben sa k ap pase la wi. Nou genlè pa konprann. Paske phtk, tout ti pati k ap fòme la, tout se phtk yo ye wi. Oh oh! Tout se phtk yo ye, se sou blòf yo ye. Se sou blòf yo ye. Sa vle di ke Jovenel Moïse, avan misye asasine, misye deklare ke, ou wè pouvwa sa a, kèlkeswa eleksyon ki fèt la, yo p ap janm ka pran l nan men nou. Aben atansyon, les écrits restent. Gen dwa sa w te di yo, yo ale, yo vòltije, yo ale, men ekri yo la, yo rete. Sa vle di ke la sosyete, mwen gen enpresyon, lekip du phtk avèk netwayè yo, yo plonje pèp la nan konfizyon total. Pèp la pa ka wè klè. E yo gon fasilite pou yo manipile pèp la. Kounye w wè rezo anflame, tout moun, jinn gason wi tap lite kont Petro Caribe, ki tap denonse Jovenel, kounye a tout viv Claude Joseph. Se de, m met de men nan tèt mwen wi. M di a pa gen espwa pou Ayiti. Non pa gen espwa. M di wè peyi sa, son peyi difisil, pa gen espwa. Alòske, sou Claude Joseph, le ministre des affaires étrangères, gon veritab skandal denonsyasyon, m sonje le journaliste Rico Dupuy de Radio Soleil à New York. Misye k ap dekòtike yon dosye, veritab skandal de koripsyon o nivo de l'ambassade de Washington. E kiyès ki te la nan epòk sa skandal? kouzen Claude, dizon pwòch Claude, skandal, dosye bagay Chili, bagay sa yo, DHL, pil koze t ap pale, o pwen ke yo oblije transfere misye pou yo voye l an Repiblik Dominikèn. Dè milyon de dola gaspiye san okenn eksplikasyon klè. Epi kounye a vin vann mwen Claude pou nèg ki pi onèt, pi serye. Se yon ekip blofè ki nan peyi a finalman. Kisa n ap fè? Kisa n vle fè ak Ayiti menm? Alòs, paske m ap kale je n, m ap ede n wè sa ke nou pran pòz nou bliye yo, epi n ap atake m pou sa? Men sa yo, yo rete la nan aktif Claude. Se resaman la, se avan yè. Se 1 an Claude gen la l pa chèf. Kòmsi pou m pa ka raple nou sa yo? Non, nou pa fè, nou pa ka fè sa. Nou pa ka fè sa. Donk, Claude Joseph, wi. On entèlektyèl san pozisyon defini, on GNBis. M pa gen pwoblèm ke misye te GNBis anfas Aristide. Se lojik, li ta gen dwa toujou anfas, m pa gen pwoblèm ak sa. Men, se menm non misye, wi. Kritik ki te genyen sou zafè kestyon viza depi bagay grav, depi l koze t ap pale, menm Claude sa wi lasosyete, ki t ap denonse phtk. Tande byen, m wè gen yon jèn ki di, oh, Claude t ap denonse Aristide. E paske w pa li, oubyen w pa konprann, oubyen w blofè, ti jèn sa te ekri sou Facebook la ki tag mwen an. Ban m di w yon pawòl. Ou kòmanse fè yon rapèl, fè l nèt. Ou di Claude Joseph wi e bagay e GNBis te anfas Aristide li tap denonse epi w ap swiv Claude epi w sote sa vap epi bon m di w la bon m di w ti jèn se menm Claude sa wi an 2016 2017 ki tap denonse lekip du phtk misye di w wè ekip phtk non sèlman yo vle beurre la e yo vle tou lajan beurre a.